Lè mwen gade masak lèzòm nan mond sa, sa fè m panse lafen di mond rive. Pral boulvèse, pral boulvèse, tout asasen. Byeneme m yo dan le Senyè, lapè Bondye bay la avèk nou. Nou swete ke Bondye beni tout moun e ki pral pran yon ti tan, nou pa konnen konbyen tan l ka ye, e jis pou kapab eseye tande katriyèm etid ke nou menm nou pote pou jounen jodi an. Etid sa jounen jodi an, nou kwè ke se nimewo 4 la. Nou gen nimewo 4 la nou pote pou ou jodi a. Nou te vini avèk nimewo 3 a e depi kèk jou nou potko vini avèk lòt la. E malgre sa nou pa t jwenn moun ki te mande nou sou chanèl la, nou pa konnen e sa k pase avèk kòmantè yo, nou prèske pa tande kòmantè yo, men n ap fè tout mwayen posib kantmenm e pou n kapab retwouve avèk tout moun sa yo. Pa bliye ke kòmantè a enpòtan anpil, si w poze yon kesyon nan kòmantè ke w fè an, e sa ap vrèman vrèman enpòtan pou kèlkelanswa moun tou k ap swiv epi avèk etid sa. E tout moun ki tande etid la tou, nou mande ke Bondye va ba ou anpil benediksyon, paske se yon gran travay ke li ye, se pa yon ti travay. Nou genyen tèm nan ki di, konesans se richès. E nou genyen tèm sa k ap rive, tèm sa ap rive sou 660, eskize m, tèm nan ap rive sou 66 liv. Mezi liv nou konnen ki gen andedan labib, ki se bib kretyen. E n ap ba ou tout detay sa yo, ki se 66 liv. Pa bliye chak 66 liv sa yo gen yon detay diferan. E nou menm se sa nou vin ba ou jodi a, se detay diferan sa yo ke nou vin ba ou ke ki vrèman, vrèman enpòtan pou ou menm nan Labib. Ou menm ki rete ap tann pati sa a, ebyen nou vin avèk li pou ou, nou pral pote l ba ou. Nou genyen katriyèm etid lan, ki se nan liv Resansman, ki se katriyèm etid la. Tou dènyèman, nou te pale w de liv Levitik. Men jodi a, nou vin avèk katriyèm etid lan, ki se katriyèm liv nan Ansyen Testaman. E n ap sèlman ba w detay yo pou nou kapab fini, paske nou pa pral twò lwen, jis pou pa barase memwa avèk anpil bagay. Tande, nou pral kòmanse pou ou. Li di liv resansman an, liv resansman an genyen 959 vèsè. Liv resansman an, ki se nimewo 4 li ye nan Ansyen Testaman, katriyèm liv, li genyen 959 vèsè. Se Moyiz ki te ekri liv sa a. M konnen gen anpil moun ki ta renmen poze m kesyon an. Se Moyiz ki te ekri liv sa a. Ki kote li te ekri l? Ki kote Moyiz te ekri liv sa a? Nan dezè, nan dezè a, plenn Mowab. Ki dat li te ye? Liv sa a ekri ane 1280 rive a ane 1240. Pa bliye ke nan tout etid ke m fè ansanm avèk nou yo, m toujou demontre nou se pi piti k pi gran nan tan lontan. Se jodi a nou wè pi gran an rete pi gran, men nan tan lontan se te pi piti ki te pi gran. E n ap kontinye ansanm avè w. Liv sa a gen 36 chapit. Liv sa a gen sèlman 36 chapit andedan l. E ki chapit ki pi kout? Sa se vèsè nou ta dwe poze m, men mwen m poze l pou nou. Ki chapit ki pi kout? Se chapit 7 la. Poukisa chapit 7 la oblije pi, eskize m, ki chapit ki pi long? Chapit ki pi long la m ap ba ou anvan, pou m ka ba ou kout la ankò. E ki chapit ki pi long? Se chapit 7 la. Men pou ki rezon ki fè chapit 7 la oblije pi long? Èske nou pa konn tande nan fanmi yo gen fanmi ki gran epi gen fanmi ki pi piti? Pou ki rezon? Se tout se menm fanmi yo ye. Men sa k pase, genyen fanmi ki gen plis moun. Epi ou pral wè andedan chapit 7 sa a, w ap jwenn 89 vèsè andedan l. Konprann? Se sa k lakoz ke chapit 7 lan, se li menm ki pi long. Ki chapit ki pi kout? Ok. Se chapit 17 la. Men pou ki rezon fè chapit 17 la pi kout? Hein? Pou ki rezon fè l pi kout? Paske se yon vèsè li menm jan avèk tout lòt vèsè yo, ki sa k ta ka lakoz ke pou l ta pi kout? Ebyen, sa k lakoz ke chapit 17 la, ok, de chapit ki pi kout, chapit 17, chapit 36, Pou ki rezon k fè de chapit sa yo soti pi kout? Ebyen, se paske yo chak la genyen 13 vèsè sèlman. Yo chak la genyen sèlman 13 vèsè. N pral ba ou, ok, sijè prensipal liv la. Ki sijè prensipal liv sa a? Sijè prensipal liv sa a se dekourajman. Sijè prensipal liv Resansman an se dekourajman. Ok, la m fini avèk ou ak detay sa yo. Kounye a m pral avèk ou nan chapit kle yo. Ki enpòtans chapit kle yo genyen? Chapit kle yo, se pou ou pral pale, si ou pral pale de yon tèm andedan liv sa a, e si ou pral fè yon etid, e se yo menm ki vèsè kle, paske nan tout genyen vèsè kle. Sa apre vèsè kle yo, ou pral jwenn pitit vèsè yo. Kounye a la nou prale ansanm avèk ou, ki se nan chapit kle yo. Ann al tande kisa chapit kle yo. Premye chapit nou gen kòm chapit kle, se chapit 13 la. Kisa chapit 13 la di? Kisa l vin avè l? Espyon yo tounen. Hein? Espyon yo retounen. Sa se chapit 13 la. Chapit 14. Moyiz mande padon pou pèp la. Sa se chapit 14. Chapit 20. Moyiz frape wòch la. Chapit 21. Sèpan ki mòde tankou dife a. Sa se liv ke nou gen, sa se chapit kle nou gen nan liv sa. Nou gen sèlman 4 chapit kle ladan l. Pa bliye ke m gentan ba ou chapit 13, hein, chapit 13, chapit 14, chapit 20, epi chapit 21. Hein? Chapit 13 la di, espyon yo retounen. Chapit 14 la di, Moyiz mande padon pou pèp la. Chapit 20, Moyiz frape wòch la. Chapit 21, sèpan ki mòde tankou dife a. Hein? La nou ba ou chapit, 4 chapit sa yo nou gen kòm chapit kle andedan vèsè sa a. Kounye a la nou prale ansanm avè w ki se nan plan liv la. Pa bliye nan tout detay ke nou te ba ou nan lòt nouvo liv yo, nou toujou pale w de plan liv yo, paske nou te pran yon egzanp avè w, nou te di w kay pa konn fèt san li pa gen plan. M pa konn si w konprann, kay pa janm fèt si li pa genyen plan. Paske fòk li genyen yon plan kantmenm pou yo di men kòman y ap fè l, men kijan y ap trase l, e men konbyen chanm a dòmi l ap gen, oubyen tout bagay yo sipoze gen plan, nou gentan konn sa. E n ap prale nan plan liv la ansanm avè w pou nou kapab fini, n ap lage w, ok. E nou genyen premye pwen an ki di, moun pèp Izrayèl la ap pare pou yo kite mòn Sinayi. W ap jwenn sa, se nan chapit premye, vèsè 9. N ap prale nan dezyèm nan ki di premye resansman an, chapit premye, nou gen chapit premye, vèsè 4. Nou gen twazyèm nan ki di anpil lòd ak règleman, anpil lòd ak règleman an, chapit 5, vèsè 8. Ay, plan liv la m ap ba ou, wi. Nou gen katriyèm pwen an ki di dezyèm fwa delivrans lan, chapit 9 la. Dezyèm, kote? Dezyèm fwa delivrans lan, chapit 9. E nou genyen sizyèm pwen an, oswa senkyèm pwen an. Li di soti nan pye mòn Sinayi rive peyi Mowab, chapit 10, vèsè 21. N ap ale nan sizyèm nan ansanm avè w, ki di, Sa ki rive nan peyi Mowab, chapit 22, vèsè 32. Wòch yo fè depi yo soti nan peyi Lejip jouk yo rive nan peyi Mowab, chapit 33. Ke Bondye kapab beni nou tout moun ki te tande avèk nou, n ap tann kòmantè yo. Pa sèlman tande, men voye anpil kòmantè pou nou, paske kòmantè a li enpòtan anpil pou nou e nou renmen l anpil. Si w renmen chanèl la, si w renmen etid ke n ap fè a, pa bliye ke nou te di ansanm avè w, se pa de abòne nou ye. Nou pa mande pèsòn abòne nan tout mesaj sa yo ke nou fè pase a. Nou poko janm tande nou mande sa. Se si w renmen l kounye a la, ou kapab kòmante avèk nou epi ou kapab ede nou grandi jan ke ou menm ke ou vle. Mwen mande ke Bondye kapab beni chak moun ki te tande etid sa e avèk katriyèm etid sa nou pote ba w. Ke Bondye beni w.